polisye Maryani, yo koupe tèt li, yo jwe foutbòl ak tèt li, se nòmal. Tout moun kwaze bra yo. Okenn moun pa di anyen, y ap tann anbasad amerikèn di, y ap tann Ariel Henry di. Si pèp ayisyen vle chanje Ayiti ane sa a, n ap chanje Ayiti yon jan ke pitit pitit nou ap sonje sa k te fèt nan ane 2024 la. Pa okipe yo. Pa okipe yo k ap bay presyon ke wi, y ap tire. Tout tan se atanta, y ap kraze. Pa gen okenn zam ki pi pwisan ke volonte yon pèp. Nou menm pèp ayisyen si nou vle, nou kab chanje sa. Pa kite moun vin ban nou presyon. Si n pa t kab, pa t ap di nou kab. Nou kab. Mwen mande nou premye janvye sa a, kèlkeswa kote n ye nan peyi a, pou n voye yon egzanp, pou n voye yon sinyal, pou n di nou vle pou sa stope, nou vle pou sa chanje, e pou sòlda lalibète yo yo menm, pou yo fè travay yo, pou yo rezoud pwoblèm sa yo. Gen anpil moun ki disponib, gen anpil moun ki prè, e jan m di w la, Polis nasyonal la pre pou l fè travay li. Lame Dayiti pre pou l fè travay li. BSAP pre pou l fè travay li. Anpil sitwayen konsyan pre pou yo fè travay yo. Donk, se sou nou, se sou kont nou tout bagay ye. Se nan men pèp ayisyen an. Kisa nou vle? Nou vle fè yon peyi oubyen nou bezwen kwaze bra n ap plenyen tout tan? Nou pap chanje Ayiti. Donk, sa lòt moun ap di, sa ènmi ap di, sa ipokrit ap di pa enterese m. Mwen vin la, m vin ap bat, m vini pou m batay pou pèp mwen, pou nou jwenn wout nou, pou nou soti nan sa nou ye a la. Donk, ke moun vle renmen m, ke yo vle pale m mal, ke yo vle di se piyon ameriken, kite yo di l. Yo pran m, yo fè m fè 7 an nan prizon kay blan an. Yo pran m, yo fè m pase tout mizè kay blan an. Kounye a m retounen nan peyi m ak pèp mwen. Kounye a m se piyon blan. Ala de piyon. Blan sa a se yon bon bagay li. Senatè, li fin kraze m kounye a pou m piyon l ankò. Senatè, gen moun ki fè kwè ke ou ta sipoze pase atè olye ou pran avyon. E sa k fè ke ou pa desann atè paske nou konnen Matisan, ou te ka tou debloke l pou nou jodi a? M te kab pase atè, men tout moun sa yo, tout Ayisyen sa yo ki te la, moun ki poze w kesyon yo, sa yo fè pou yo te kab pèmèt mwen menm lè m vini pou m pase atè? On peyi, on sèl moun pa ka sove on peyi, on sèl moun pa ka retire on peyi nan sitiyasyon l ye. Nan sitiyasyon Ayiti ye la, se tout moun ki met tèt yo ansanm, tout moun ki aksepte, ki vle chanjman pou nou fè l, pou nou retire Ayiti. Ayiti kab soti nan sa l ye a la. Bagay la difisil men nou kab sòti. Men fòk nou tout konprann kounye a la se pou nou bliye youn ap choute sou lòt, youn ap kraze lòt, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou sove Ayiti. Ayiti gen tout sa nou bezwen. Nou pa bezwen blan, nou pa bezwen èd, nou pa bezwen Kenya, nou pa bezwen okenn moun. Nou pre ant Ayisyen si nou vle, si gen volonte pou nou retire Ayiti kote l ye a. E m wè bagay la, li pa fasil, men li kab fèt. Men fòk pèp la vle. M sot di w li talè a, m ap redi l ankò. Tout pèp gen peyi ke l merite. Si Ayisyen bezwen gon bon Ayiti, se pou Ayisyen fè sakrifis pou yo gon bon Ayiti. Fè okenn moun mal. Nou vin di pèp ayisyen m wè eta nou, m wè nan ki kondisyon n ap viv. Nou pa kab kontinye konsa. Nou vle pou nou tout nou met ansanm pou nou fè yon gwo kokennchenn revolisyon nan peyi a. Tout tan blan ap gide n, gide n, gide n al nan eleksyon. Eleksyon aprè eleksyon, peyi a pi mal. Peyi a sa l bezwen, se chanje estrikti Leta a, chanje Leta a, pou Leta a ka rive sou peyizan yo, pou Leta a ka rive sou jèn gason, jèn fanm, pou n gen yon pi bon Ayiti. Solisyon se chanje baz la. E fò n chanje baz la. E baz la, se yon revolisyon pou l ye. Nou wè ke anbasad amerikèn, e m site non l, anbasad amerikèn, se li k kenbe Ariel Henry sou pouvwa la. Chak grenn moun, nou lanse yon mesaj bay entènasyonal la, bay peyi ki di ke yo zanmi Ayiti. E nou di pèp ayisyen an tou, e tout lòt moun ki vle konnen istwa nou, 2024 la ap make yon tounan nan lavi pèp ayisyen. Apati de 2024 la, p ap gen imilyasyon ankò pou nou. Bagay sa a fini. Ariel Henry la, yon Ariel Henry k ap kraze, k ap brize. Kiyès ki te vote l? Kote yo te vote l? Èske n t al vote Ariel Henry? Sèl konsèy n ap bay prezidan, wa, m pa konn sa l ye, premye minis Ariel Henry, demisyone. Demisyone pou evite revolisyon an al chèche l. Demisyone paske Mwen vin pwomèt nou, pèp ayisyen, mwen vin pwomèt nou ke revolisyon sa a, sèt fwa si l ap fèt pou nou, pou pèp la, pou nou jwenn wout nou. Mwen mande tout moun, kote Lavalas, kote PHTK, kote GNB, kote ekip entèl, an nou met tèt nou ansanm. Nou batay twòp, ann sispann batay antre nou.